vrèman, man, eseye pi pozitif nan lavi pa nou. Ou konprann? E si w gen kontak tou, eseye jwenn yon viza pou moun bò lakay ou, eseye fè yon fim a moun bò lakay ou, eseye kreye yon djòb pou moun bò lakay ou, men pa vin la epi se maten, midi, swa, se nou k pou te fè, se nou k pou te fè. Kounye nou plis te bezwen fè yon bagay pou kolonèl ke mwen menm a kolonèl nou konn sa n ap fè deja. So mèsi bokou tande. Guys, mwen menm sa k pi enpòtan pou nou. Alo Ti Joe. Ti Joe anba live la wi guys. Ti Joe pou mwen menm se youn nan ayisyen ki pran kontwòl entènèt la. Mwen menm m pa konn anyen nan entènèt la pou m fè yon ti live la, bagay la te melanje nan menm. But m vle bay Ti Joe respè a paske Ti Joe vrèman konn kijan pou l itilize entènèt la. Li pa bezwen e li prèske, m pa pral di li pa bezwen e pèsonalite pou ede l non, men misye vrèman gen kontwòl following li e misye is doing a good job. Ti Joe, ou konn sa m santi pou ou man, I love you papi. Sa Ti Joe, m wè w mete Ti Joe, sa Ti Joe di la li menm? N ap travay wi avèk live Wendy a tou la guys, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè. Ban m wè kiyès n ap pran la. Kwè m pa ta pran moun sou. Oh, Ti Joe, man, nou bloke Miami, papi. Sold out, sold out. Nou oblije tou anonse, nou oblije tou anonse on dezyèm showing, wi, la, pou weekend sa k ap vini an. Ban m wè si m ka montre w yon ti bagay. M pa konn si w wè l sou paj mwen an. But ban m yon segonn, wi. M pa fò nan bagay sa. Let me see, guys. Ti Guy, Ti Guy, Ti Joe mande m kòman sa ye wi man. Pou sa, Ti Joe vin jwenn nou non, e, woy, m bèm gaye la. Ti Joe vin jwenn nou nan weekend sa. Ti Guy, sa w di, w ap jere sa, w ap fè Ti Joe vin jwenn nou samdi. Guys, pou moun k ap mande m yo, ou ka achte fim nan sou, mesye di m pran Ti Joe, fòk Ti Joe ta vle m pran l tou wi, kot Ti Joe? Si Ti Joe decline mwen, n ap konnen, ok? An mete go live with Ti Joe. Ay! Ou konn depi se sinema, ou konnen. Sa m konnen, m konnen. M konn sa. Yo, wè, mwen menm, m pa menm pale de sa, nou sa m ekri lòt jou a, paske m pran presyon anpil pou sa. M bay tèt mwen presyon, e direktè a te avè m, direktè a, misye wè m bay tèt mwen presyon tou pou sa, man. But, you know, bagay la te vin depase nou. But, sa k fèt avan yè a la nan vil la, man. Pou moun Facebook yo, m ap pale a Ti Joe, so, si nou wè m on ti jan m gade yon lòt kote, se a Ti Joe m ye la, ok? Wi, man. Brother, nou vrèman, m vrèman sonje w paske si gen on atis ayisyen, wè m pa di de, e m p ap di youn edmi, si gen on atis ayisyen ki toujou ap pale m de sinema, se Ti Joe l ye. So, m panse a ou anpil, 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 anpil. Grann premyè la te yon siksè, man. M oblije ap fè youn la ankò samdi nan Miami an. E premye bagay mwen fè, m pa konn si Dominique Telemaque di w sa, premye bagay mwen fè, m di misye Dodo, m pa konn sa le 14 la ap bay non, men le 15 fò n pale a Ti Joe. Kanmenm, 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 kanmenm. So, e m te ekri w sa tou, man. So, m te vle di w, e sorry pou tout bagay yo, but you know I love you, man. E m t ap travay pou n ka pote bon nouvèl pou ou, man. It's okay, it's okay, pa gen pwoblèm. Apa sa, man, kijan weekend yo ye pou fim nan, man? Kijan feedback yo ye, man? Èske moun yo kontan? Monchè, tout moun ap mande m vin tout kote, man. E Chili, Sendomeng, e Brezil, moun yo vrèman, vrèman vle m ale tout kote. M ap eseye wè kijan m ka fè l, paske chak kote la, gon afè de Covid. E chak peyi gen lwa pa l. Ou konprann? Wè, wè, So se sa k pwoblèm nan, wi. Ou gen Covid la vre, man. Ou gen Covid la vre. Men m panse fò w ta fè, fò w ta mache avè l wi, man. Fò w mache avè l nan lòt state yo. Se sa m ap eseye fè wi, man. Mache avè l nan lòt state yo, men antouka, moun yo genyen on gwo avantaj tou. Se ke yo ka wè l sou Stream and Bigo a, Stream with Bigo a. Wè. M ap eseye fè l sou Stream with Bigo a la. Men menm, ou poko lage l sou sit la? Non, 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 l ap lage le 14 pou Sen Valanten. Sa vle di ou pa bezwen achte chokola, ou pa bezwen fè anyen la, frè m. Se kouche sou do a madanm ou epi gad vakans. Ah, men se pou sa, fòk se ta plizyè chokola m ta achte. Bon, kite sa nan sa. Wi. E, tande. M te wè kesyon an, nan sal la, m te wè kesyon. M te wè kesyon an. Jean Michel poze a, e lè misye mande w si se paske w konn li ki fè w pa fè w menm yon ti kou a. Monchè, m te vle fim nan fini konsa, paske m wè tout pandan fim nan, men, tout moun ap fè, ee, epi lè yo pral bo a, bo a pa fèt, tout moun yo fè, oo. So, m te vle kreye yon antisipasyon, men. Ou konprann sa m ap di w? So, m pa t vle li te twò evidan. Paske li te evidan, tout istwa damou fò moun nan bo apre, tout moun kontan epi happy ending. Ou konprann sa m ap di w? So, mwen m te vle fè yon bagay pou m te ka fè moun yo natirèlman vle plis. Bon bagay, brother. Bon bagay, man. Bon bagay. M wè gen moun New York k ap ekri m la, e moun New York yo, nou mèt tag DJ Stakz, tag moun New York yo, e yo k pou fè nou vini. Mwen menm m ka vini demen, men m pa ka monte New York epi m annik ouvri yon sal sinema m fè l. So, se nou menm ki pou konn sa n ap fè a. Tande non, men sa m ap di moun yo, fenomèn Michael Jackson nan ke moun yo pa konprann. Wè w t ap fè live la la, wè potko gen, potko, wè paj, èske w gad chif paj la, chif live la, èske w wè l? Ah, brother, on pye, se on gran monte sou paj la. M te gen 100 moun, kounye a yo ban m 1400 moun. Sa se Michael Jackson. Non, pa gen manti nan sa. Sa se. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. E m toujou di sa dèyè do w, men lòt jou a m t ap fè yon entèvyou, epi dam nan mande m kiyès ki pi gwo atis. M t ap pale de papa m avèk Wyclef. M di se de atis ayisyen. Se de atis ayisyen ke m panse menm a lechèl entènasyonal, they know how to rock the stage. Se sa m panse. Sa se opinyon pa m. Pa paske papa m se papa m, men se de moun ou mete yo devan nenpòt ki foul, epi nèg yo ap pran kontwòl foul la. Epi fi a di m, fi a di m, e Ti Joe? M te di bon, m t ap pale de yon bagay pli patikilye, men Ti Joe a, Michel Martelly, m pa pral konpare pèsonn a Michel Martelly. Se pa, m p ap eseye diskredite Ti Joe non, papa. Men, m pa ka konpare pèsonn a Michel Martelly. Men an menm tan tou men nan jenerasyon nou la tou m p ap konpare pèsonn a Ti Joe. Paske dude, ou kite nivo mizik la dèyè, ou kite nivo chantè a dèyè, ou just pran jenès la brother epi w al avè l, ou konprann? Lòt jou a m ap gade w poste yon bagay man, e ba machann bòlèt, mama nan pa tèt, fanm toujou gon papye nan bouda, Santo. Yo, epi apre, brother, m pa fè yon minit ankò man, epi m wè m chita nan machin nan. M pa, imajine w m konekte yon machin nan bluetooth mwen sou machin mwen, epi m ap tann yon videyo Ti Joe k ap chante man. Apre sa, Franco Love gentan remix mwen, e si w se Franco Love, ou se Fantôme, fò toujou gon papye nan bouda w, nan Sando. Ou konprann? So m pa fò sou entènèt la, men m pa menm jan avèk ou, m pa monte souvan, but m swiv ou, m swiv ou, e ou konn sa tou man, like, it's a pleasure man to see that the people are following you man. Nan bagay tou, se youn nan bagay tou, gen anpil bagay ke moun yo pa konnen, pa egzanp. Gen anpil bagay moun yo pa konnen. Moun yo pa konnen, pa egzanp, bon, se pa ke yo pa konnen, non, yo ka petèt konnen. Men kòm kounye an mwen vin atis, oubyen m se yon gwo atis kounye an, petèt ke moun yo ka pa wè l konsa. Moun yo pa konnen nan ki pwen, pa egzanp, lè y ap gade Michel, ke y ap konpare m ak Michel sou stage, yon egzanp byen senp, kijan sa fè m plezi? Poukisa sa fè m plezi? Paske se Michel ki mete m nan biznis. I mean, man, m te gen ki laj, man? Petèt 14 an, 15 an, men lè m pral Jakmèl, m pral gade Edo, lè sa se Edo ki te pwomotè bal Jakmèl. M pral kanpe nan pòt, e a pòt dèyè li, se mwen k pou devan stage la pou m ap gade Michel. M toujou di sa, se Michel avèk Gracia ki bay Ti Joe. M pa kopye Michel a 100 pousan paske pèsonn moun pa ka kopye Michel. M pa ka kopye Gracia a 100 pousan paske yo, ou pa ka kopye Gracia. But se 2 atis sa yo ke mwen gade ki enfliyanse m, ki fè m vin sa m ye a. Sa vle di m pran ti kal nan chak, epi men menm mwen fè tèt pa m. Men se menm jan nan jenerasyon sa ki la, tout chantè ke m ap gade gon ti mòso Ti Joe ladan l. Pati kominike a piblik la, pati fè moun yo danse, pati leve men anlè, pati antre nan piblik la pou fè youn avè l, se nan Ti Joe yo pran l. Ou konprann? Sa vle di ke Michel pa yon moun, Michel danjere anpil a bouch li. Sa vle di ke se yon nèg, e misye anime, misye fè tout bagay a sa l ap di, a repons li bay, a jan l di bagay yo. Tandiske mwen menm mwen pa gen sa a non, men menm mwen plis kominike avèk jès, plis kominike avèk moun yo, avèk lòt bagay. Monchè, m p ap ba w manti. Tout tan m ap di tèt mwen, m ta renmen nan yon duel avèk Michel, men pa yon duel tankou m ta di w a fè polemik, tankou m ta renmen kòmsi m ta di w pou nou nan yon kanaval, epi kounye a pou mwen menm a misye nou sou menm stage epi n ap anime. Èske sa se de bagay Yon ti match amikal.